Byenvini nan Leonard Show, s on plezi pou m kapab antre lakay nou. Avèk la teknoloji, jodi a pa gen limit an tèm de kominikasyon. Pandan m chita nan stidyo mwen jodi a nan Mexico City, mwen konekte avèk Chili atravè yon komedyen ke m vin prezante nou jodi a. Yon komedyen ki gen kèk ane depi l ap bay plezi, nou pa konnen si l te kòmanse Ayiti, se li k pral ba nou enfòmasyon an, men sèlman nou gen kèk tan depi n ap swiv li nan peyi Chili, kote l prezan nan divès aktivite kiltirèl. Ebyen, nan Leona Show, jodi a, n ap di byenvni a komedyen Sifwano! M pa gen moun pou bat bravo, m ap bat bravo. Komedyen Sifwano ki avèk nou jodi a, e nan stidyo, bon, pa fizikman anndan stidyo Leona Show a, men a distans. Frè m, se yon plezi aprè yon bon bout tan pou ke nou kapab reyisi entèvyou sa. E deja m ap di w byenvni lakay ou, byenvni nan Leona Show. Bonswa Leona Show depi Mexico, an menm tan tou map salye chak grenn fanatik Leona Show, moun kap tande nou Tazini, Lafrans, Kanada, Sendomeng, Brezil, Chili, byenveni kay Leona Show. Leona Show sa w wè la, nonm sa tèlman l pran m lwen pou l mennen m la, m pa ka pa di sa mezanmi. Leona Show m salye w avèk anpil kontantman, avèk anpil jwa jodi a la pou m anndan Leona Show. Tout moun ki konekte pral gen bagay. Mèsi anpil. Alò, mèsi anpil dèske ou aksepte envitasyon ke m fè w pou kapab e akòde m yon entèvyou e apre kèk tan ke nou kominike. Nou te menm sou tantativ pou fè w antre nan peyi Meksik, yon fason pou te kapab bay kominote a plezi. Jiska prezan, pwojè sa an kou, men jodi a nou pral fè yon bèl pale. E alò, se komedyen an, se pèsonaj la ki se Sifwano ki avèk nou la. E nou pral pale, nou pral pale pou nou ka wè egzakteman kisa li pote nan dyakout li pou odyans Leona Show a. Bon, premye kesyon ke m ap poze Sifwano, se ki vrè non w e nan ki zòn ou sòti an Ayiti, frè m? Yon cordial saludo an espanyòl, an anglè m ka di thank you, m ap salye nou an anglè wi, thank you. Monchè Léonard Show, moi je suis Sifwano, komedyen, non manman papa se Hubert Joseph. Tande? Ok. Nou se Hubert Joseph, nou se moun Okap. Nou sòti Plèn di Nò. Manman nou se moun Jakmèl. Ou konprann, ou tande m? M konprann wi. Bon, kòm m ap tann ou, se mande w te mande moun ki bò m ye, ki vrèman non m, m ap tann ou kounyela a, m kanpe la. Ok. Ou sòti Plèn di Nò. M panse ke moun k ap gade la ka gentan konprann. Èske w admèt pou moun yo kapab di kiyès ou imite kòm komedyen? Avan menm ke nou fè mansyon an. Monchè, si tèlman imite yon nèg, nèg sa pa gen tankou l. Se Jesifwa Lostomak Fenèl Valkou. Nèg Okap, Plèn di Nò. Mèsi anpil. Alò, se nèg lakay ou. Alò, nou tou lè de nou sòti nan menm vil. Nan menm vil. Ok. E depi a ki laj, ou di mwens ki ane ke ou kòmanse imite pèsonaj sa a? Monchè, si m ta pran esplike w Leonardo, demen prale, demen ap tounen ankò, lòt mwa ap vini. Monchè, ou te imite Jesifwa pou yon bagay ki te fasil. Lè ke epòk lè Jesifwa kòmanse, li te kòmanse nan yon tan tèlman difisil, ki tèlman te gen pwoblèm. Pou nonm te tande Jesifwa, fòk ou te tande radyo, bagay sa yo. Ou pa t ka wè Jesifwa. Sepandan, Jesifwa t ap jwe teyat nasyonal. Depi m piti, m renmen Jesifra. Depi m piti, m renmen l. Li t ap jwe Teyat Nasyonal, Pòtoprens. Kounye a, m di papa m konsa m pral etidye anba limyè, epi m al nan pwogram nan. Lè m rive, m gade m wè on nonm, m di jodi a la, fò m konn Jesifra, ni lè l pa abiye, ni lè l abiye. M parèt nan fil la, m wè on nonm ki gon rad afriken sou li, tonnè. M di sètènman, sa se Fenel Valcourt. Li fè m sa konsa. Epi tou, li pran m, li mete m anndan nan pwogram nan, epi l al abiye. Lè Jesifra parèt, nèg yo, nan antre a sèlman m fout tou pise sou mwen. Depi lè a, m achte chapo m, m achte bòt mwen, m achte chemiz mwen. Men ou konnen ke Ayiti se yon peyi pwoblèm. Lè m kòmanse imite Jesifra, pa t tèlman gen telefòn pou nèg fè videyo. Lè w di nèg la fè yon ti videyo pou ou, li di w fò w peye l. Talan la, m ap goumen ak talan, m ap goumen, m al Sendomeng. Pandan m rive Sendomeng, m di waw, sonje ke m te gen yon bagay m te vle fè. M ap jwenn opòtinite m fè l. M kòmanse l Sendomeng, lè m vin Chili, m pwopaje biw. La, m tou anvayi pèp la. Se Chili m fè plis siksè a. Ou tande m? Ok, mwen tande w wi. Ya, m ap tann ou. Ok. Ou di konsa ke an Ayiti, lè ou te kòmanse, li pa t vrèman fasil. Ki ane egzakteman ke w te kòmanse imite Jesifra? Kè, m se nèg 83. M kòmanse Jesifra, imite Jesifra an 94. Ok. 94 m kòmanse imite Jesifra, men m pa t janm jwenn chans pou m te, apre m kòmanse ap imite l, m pa t gen chans kontre avè l. Depi m te fin kontre avè l la, nan pwogram nan, pandan m Chili m pale avè l nan telefòn, men nou pa gen chans kontre pou n pale, pou l di m sa k genyen. Sifwayèl tou, se yon nonm ki ban m anpil respè. Li ban m respè anpil. Li rele m, li pale avè m. Li di m si l pa t konn papa l, li t ap pran m pou papa l. Ok. Genlè nou fon ti pèdi envite a. N ap tann li kapab monte. Jan ke n ap gade a, misye imite Jesifra trè byen, okontrè, mwen envite l nan show a, li tou monte avèk tout pèsonaj la, tout mekòp, tout abiman. E si nou al swiv misye sou Facebook ak YouTube n ap wè kote li travay pèsonaj la trè byen. E yon ti pwoblèm koneksyon asireman bò kote pa envite a, paske nan studio a nou kòrèk, ki fè ke nou poko ka jwenn li. Alò, bon, e ta sanble li dekonekte. N ap tann li monte ankò. Ok, nou te pèdi w wi, Sifwano. Se kounya m wè l tonbe, m pa konn sa k pase non. Genlè ti pwoblèm koneksyon. N ap kontinye wi la. Ban m al gade si pwoblèm. Non, ou bon la wi. M bon la? Wi, ou bon la, ou bon la. Enben pa gen danje, n ap kontinye, n ap rekòmanse. Non, n ap kontinye. Ok, ou te ann Ayiti, ou di konsa ke w kòmanse imite Jesifra an 94. Èske nan yon moman done ou pa t janm rive jwe sou sèn, menm se pa avèk li, men gen yon twoup menm jan lontan sa te konn fèt nan legliz, nan night club, nan espas teyat yo, pou te kapab jwe de pyès teyat Jesifra menm, avèk tout pèsonaj li yo? Bon, monchè, m te konn jwe anpil pwogram. Mwen jwe Kafou, mwen jwe Site Solèy, mwen jwe Laplèn. Lè m parèt, tout moun panse paske yo konnen ke m te piti. M pa t ka vrèman wè se kounye a, lè w nonm wè m, w ap konn se Jesifwa. M te piti, yo te rele m ti Jesifwa piti. M tèlman t ap bay plezi Ayiti nan tout pwogram, kominyon. An anpil maryaj. M te konn bay plezi. Men se nan e lè m sot Sendomeng, m vin Chili, se lè sa nou pou m pa jwe. Ok. Men aktivite sa yo ke w te konn jwe lè w te Ayiti a, èske w te konn fè yo jis pou plezi totalman gratis ou dimwens ou te konn touche pou yo? Lè ou konnen ou fèk kòmanse bagay sa yo, lè yo rele w yon kote pou w bezwen avanse, w al jwe kèk fwa yo mouye men w, men se pa pil bagay. Ok. Nou konnen nan moman Jesifwa e te vrèman an vòg ann Ayiti, spòt piblisitè se sa k t ap mennen nan medya tradisyonèl la. Èske nan yon moman done ou te arive fè yon spòt piblisitè nan vwa Jesifwa menm? Non, nou pa t konn fè l. Nou pa t jwenn li. Pase ou konnen jan bagay yo vin ye kounye a, se pa menm jan avèk lontan. Nou pa t konn jwenn li. Se kounye a, depi yon nèg wè nou kounye a, pandan nou la, nou Kanada, moun ap rele nou pou Jesifwa. Nou Tazini, nou isit la, moun Tazini ap rele pou Jesifwa pase lontan, pa t gen chans. Pase gwo nèg yo te konn bare nou. Ok. Ok, èske ou ka di nou kisa komedyen Jesifwa li menm li reprezante pou ou kòm imitatè l? Monchè, si m ta pran dekrive Jesifwa yon lejann. Jesifwa se yon nonm ou pa ka wè l. Se yon nonm, se yon remèd li ye pou kominote ayisyèn nan. Remèd. Se yon nèg M pa ka fin defini Jesifwa. Jesifwa se yon nonm. Pa gen moun, tande, gen Bicha, gen Dezirab, gen lòt toujou, men nèg sa yo, se dèyè Jesifwa yo ye. Menm lè Jesifwa ta mouri, y ap toujou gade l. Se pa mwen menm non, paske pa travay li yo poko janm efase, p ap janm fini. Mwen menm m sonje bon, tande nan tout teyat Jesifwa m renmen, se kraze lanfè a, sa m tèlman renmen l. M tèlman renmen kraze lanfè a, m renmen l twòp. Tande, mwen menm sèl sa Jesifwa di m di m ki tèlman bon, m poko janm jwe yon teyat li. Se li k mande m pou m eseye jwe yon teyat li, jwe yon sèn li. Tout sa m fè yo e bagay pa m, panse pa m vin avèk yo. Mwen imite l se vre men m pa janm jwe teyat li. Ok, sa enteresan. Sa vle di w ap imite l, men ou pa janm entèprete yon èv teyat li. Sa vle di se ou gen pèsonaj la sèt, men se sèlman ou kreye sketch pa w. Kounye a la, èske sketch ke w kreye yo, ou pwodui yo pou pibliye yo kèlke pa, ou di mwens ou jis fè l nan petèt sou sèn? Mwen jwe sou sèn, mwen pibliye yo paske mwen jwe Brezil, mwen jwe Chili plizyè, nan plizyè espektak. Sendomeng, lè nou isi Chili n al jwe Sendomeng tou. Lè n al jwe, nou t al jwe Brezil premye fwa, tout moun panse se Jesifwa k t ap vin la. Kounye a la, se lè m fin jwe bagay sa m tande ap di konsa ke Jesifwa k ap vin la e kounye a nou pa t di sa. Kounye a la yo pa janm konn se pa Jesifwa k t ap, se pa Jesifwa k t ap jwe a paske jan m parèt la, premye bagay m fè a, Jesifwa gon fason l pran sèn nan, depi l parèt, anvan l moute sèn nan, li fè konnen l la, sa m kenbe l. Genyen dèyè kamera, genyen atis dèyè kamera, men pa gen atis sou sèn. Lè ou atis dèyè kamera, men fò atis sou sèn tou. Fò ka fè piblik la mete l oke. Pase m gen tout sa yo lakay mwen. M pa sèlman yon komedyen, m se yon chantè evanjelik. Ok. W ap tande m? Ya m ap tande w wi. Ki pi gwo spektak ou arive jwe? M pa sèlman yon. Ok, genlè nou gon ti reta nan odyo a. Ou tande m? Alo? Wi, ou la? Ta sanble nou gon ti pwoblèm koneksyon la. E ban m ou tande m atis la? Ok, si w tande m, dakò. M tande w, m tande w. M tande w. Ok, ki pi gwo spektak ou jwe antan k imitatè Jesifra? M jwe yon gwo spektak Brezil 2 fwa. Mwen jwe 2 spektak Chili, nenpòt 3, fèt drapo. Li gen yon gran gran legliz nan Chili ki rele legliz Tabènak de la Gras. Sa se pi gwo legliz. Nou fè yon spektak la, lè m parèt, se lè sa tout medya kòmanse ap chache kilès sa. Se pi gwo esperyans m te fè nan gwo tabènak sa. Anpil medya, SBD, JC Foto, y ap mande, èske Jesifra te isit? Se lè sa y ap chache wè m. Ok. Ok, anviwon devan konbyen moun ou te jwe jou sa? Monchè, m kapab di w konsa legliz te ka gen nenpòt 1500 moun, nenpòt 3000 moun. M jwe 2 pwogram ki gen nenpòt, gon pwogram m te jwe ki gen 1500 moun, gen youn ki te gen 3000 moun. Ok. Bon, nou wè w gen gita, ou di konsa ke w se yon chantè osi. Èske w te prepare yon ti pèfòmans pou nou nan show a jodi a? Wi danje, m ap lage l kounye la pou ou. Ok, mèsi. Yes! Pa genyen yon lòt show pase Leona menm lè w lakay l ap fè w cho l ap met bagay nan men w pa genyen yon lòt show pase Leona kote l chita lakay li l ap met bagay nan men w kote l chita lakay li l ap met bagay nan men w Leona m renmen w Leona I love you Leona m renmen w Leona I love you Depi Messi l ap pale tout lòt Etazini menm lè anba lanmè l ap vini lakay ou menm lè w te nan dife menm lè ou te nan dlo kèlkeswa kote w ye l ap vini lakay ou Leona m renmen w piblik la renmen w piblik la renmen w Ayiti avè w Etazini avè w Brezil yo avè w Menm Chili avè w Tout kote avè w Leona show Leona Leona show Leona Leona show Leona Leona Yes Ayiti cheri men yo Sola Kòmsi ke ou t anba lanmè, Leona vin lakay a w. Menm si w te nan paradi, Leona frape pòt a w, l ap pot bèzi ba Leona, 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 hey! Aya Nou prale kay Leona, nou pral ba ou plezi. Menm si w ta vin kriye, n ap chèche yon lajan. Nou pral kay Leona, n ap pot plezi ba ou. Yes! Yeah! Yeah! Bravo, bravo, bravo! Mèsi, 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 mèsi anpil. E mèsi anpil, m panse ke moun yo vrèman konprann mesaj ki pase a, se Leona Show k ap fè l. Alò, e frè m, ann kontinye avèk dyalòg la. E kisa ki pi difisil pou ou nan imite Jesifra? Monchè, anyen ki difisil pou mwen la. M si tèlman santi m alèz. Yo kritike m anpil, yo ban m anpil fawouch. Avèk imitasyon sa m jwenn viza plizyè kote. M pa gen anyen ki difisil pou mwen ladann la. Sèl bagay ki genyen, kote m bezwen rive a m poko ka rive. Sela siyifi ke pou m rive kote m rive a la, fò m jwenn moun ki pou met limyè sou. Anben Leona, ou gentan met limyè sou mwen deja, sa m bezwen ankò la? On pakèt limyè sou mwen ya wi. M konekte. Kat kote m ye, mwen Meksik. Ou tout kote, ou tout kote la, se tout mond lan k ap gade w la wi. Tande, nèg ou te, m te wè w met limyè sou yon nonm nan, kòman vòlè sa rele ankò? Depi w te fin met limyè sou nèg sa, nèg sa pran peyi a pou kont li nèt. An, w ap pale de Ruben, Ruben. Nèg ki te Etazini an. Ah, Ruben yo ye. E pa nèg ki te Etazini an, nèg ki te fè 25 an Etazini an. Yes! Nèg sa, si w on moun kounye la ka kanpe avèk li, se gras a ou menm. Gras a Leonard Show. Ou flash on limyè sou li, fouch! Apre limyè sa li tou anvayi. Menm lè sa tou, m tou wè Theriel Thelus tou parèt sou ou. M wè plizyè kòmantè Theriel Thelus te fè dèyè nan videyo yo. Ya. Depi w wè nonm sa pale de ou, ou konekte wi. Ya, sa enpòtan. Mèsi anpil. Depi w wè li pale de ou, ou konekte. Ya, m konekte. E l kontinye pale de mwen pou jiskaske m rive Meksik la. Te bay travay la respè, osi ke nou menm nou bay travay li a respè, anpil, anpil, anpil respè. Alò, frè m, e nan moman an la, ou di konsa ke ou jwenn viza pou ale plizyè kote, pou ale nan plizyè peyi. E konbyen peyi ou vizite deja apa de sa w sot mansyone? Èske gen lòt peyi ke w vizite w poko mansyone? Non, aktyèlman, n al Pewou, n ale Kolonbi, n ale Brezil. Sèl bagay, sèl ou menm m ap tann pou m al lakay ou. Meksik, n ap planifye sou sa, n ap planifye sou sa pou ke Sifwano kapab prezan. Yon moun ki nan Meksik la, ok, piblik la an jeneral, kominote a ki nan Meksik, ki ta renmen wè Sifwano ap pèfòme nan Meksik, kite yon kòmantè epi n ap planifye byento pou ke li kapab antre nan peyi Meksik. Alò, e Aktyèlman la, ki kote ou pibliye zèv ou yo pou ke nou kapab voye piblik la al swiv ou apati de jodi a menm Sifwano? Sa nou pibliye zèv nou yo se sou Facebook, Sifwano Komedyen, paske nou pa ekri menm jan avèk Maje Sifwa, ni pa Sifwayèl la. Nou ekri pa nou yo, pa nou an se SIF WANO. Komedyen an, ou deja konnen l, komedyen an ekri an fransè a. Se konsa nou ekri l sou TikTok, sou YouTube, toujou Sifwano, sou Instagram, tout platfòm yo nèt w ap jwenn nou. Sifwano komedyen. Èske pandan w ap imite Jesifwa ou pa janm jwenn moun ki di w pou ki rezon ou pa kreye pwòp pèsonaj komedyen pa w? Monchè, si se konsa m bouke jwenn, gen nèg ki tèlman ban m kout wòch sou rezo a. Yè, m tèlman pran kout wòch sou rezo a la, m te gon lè m dekouraje. Men kilès ki te ban m fòs? Se Sifwayèl avèk Malpougra, Apòt Amelito te ban m anpil fòs, yo di m, Sifwano, kontinye. Si Jesifwa pa t dakò, li pa t ap kite w. Depi premye lè fèk lage a, li t ap gentan lage dèyè w. Dayè, li pa jwe ankò, kontinye bay plezi. Ok, sa se vrèman enpòtan. M te jwenn anpil kritik, anpil kritik m te jwenn legliz. Bon, pandan w ap pale a la, legliz yo tèlman ban m kritik, kounye a lè yo gen pwogram, se mwen yo ye pou fè piblisite. Apre sa, kounye a yo vin renmen m. Lè yo gade, yo wè ke m p ap bay vag. Gon bagay ki genyen nan kominote a, lè w fè yon bagay pozitif, moun nan wè ke ou ka pase ladan l, li dekouraje w pou w ka kite l. Men mwen menm, m konprann yo, m pa kite l. Kounye a la se yo, lè y ap fè pwogram, Sifwano isit, Sifwano lòt bò, piblisite, bagay sa yo. Anben kounye a la nan Chili la, pa genyen lòt komedyen. Si gen youn k ap vini, mwen k ap fè wout pou li. Sa vle di ou se inik komedyen nan Chili aktyèlman? Inik komedyen nan Chili, sèl pwoblèm mwen gen nan Chili la, pwomotè yo kripya. Yo tèlman kripya, nan moman fèt drapo yo, pa genyen, pa gen yon gwo pwogram bagay sa yo, yon gwo festival. Pa tèlman gen gwo festival Chili. Se ti pwoblèm sa m genyen. Lè fini tou, nou ta dwe genyen tankou lè fèt drapo Chili a la, kèk fwa ta dwe genyen Ayisyen k vin prezante Ayiti, men pa gen nèg ki pou fè travay la. Ok. Eske ou konn pèfòme pou lòt nasyon, pou chilyen oubyen touris nan peyi Chili? Monchè, m poko fè l, men on lè m te eseye fè l. M te ale, m te pran de drapo, m te pran wout bò palè avè l. M t ap moute bò palè a. Monchè, jou ale lè a m wè ki sa k blan, kòman blan renmen komedi. Lari bloke, tout moun ap gad ki estidyo ki la a. De drapo, drapo ayisyen, drapo chilyen an. M ap moute, m gade. Lè m gade, m wè chèf ap rele m bagay sa yo. Fè foto avè m. Kamera sou mwen, m sezi, m manke kouri. Lari bloke. Anwo, anba, m ap pase, m pa okipe moun, m ap moute gade. Ki dyann, ki dyann, ki dyann, ki dyann. Lè m rive kote m kanpe a, m kanpe la, yo rele m, yo pale avè m. Yo mande m ki nasyonalite m. M di m pa ta lòt moun ke Ayisyen. M di depi sou nen m, w ap wè se Ayisyen m ye. Depi sou drapo a tou. Yo tèlman ri. Yo tèlman ri. Yo tèlman ri, y ap mande m kote m rete bagay sa. Sa k pase Chili a la? Chili gon pwoblèm ladan l. Se tout koukou klere pou je yo Chili. Se pwoblèm sa m gen Chili a, tout koukou. Nèg yo ap goumen antre de yo, youn pa vle bay lòt pase. Men ou di konsa w se inik komedyen laba a. Sa vle di ou pa gen konpetisyon la. Sa vle di ou menm pou tèt pa w, ou ta dwe pran ni pèp chilyen an mete devan w pou pèfòme pou yo, ni kominote ayisyèn nan. Alò, si pa gon lòt komedyen, kiyès k ap bare w pou w pa pase a? Non, pou m pa pase la, tande, pase a la. Pwogram yo m pa ka antre pran yo konsa. Pou m antre pran yo, fòk se yon moun ki pou di m, si Frano, tèl pwogram. Si w pa envite m, m pa prale. Nèg la k fè pwogram nan la, li pito envite masisi, yon seri de nèg vin la, li p ap envite w. Oh, lè w ap pale de masisi, an palan de ki masisi ki popilè ou envite deja? Y ap vin ap envite men bèl bagay sa yo. Ok. Sa vle di, dènyèman la nou te wè Mendel nan Chili. Sa vle di yo pa t envite w nan pwogram sa? Yo te envite m, m pa t jwe. Pou ki rezon ki fè w pa t jwe? M pa jwe pou de bagay pèsonèl pa m, m pa jwe. M te envite m, m fè piblisite. Apre sa, m pa jwe lè pwogram nan. Èske li gen pou wè avèk fwa kretyèn ou? Non, se pa pou sa, oh, e pa pou sa, e pou lòt bagay, yon lòt, nou te gen yon ti pwoblèm pa n moun, pase moun ki pou te jwe avè nou yo, pase lè w pral sou sèn, genyen aktè dèyè kamera, men pa gen aktè sou sèn, pase lè w pral sou sèn, fò w chache moun ki plis nan mal yo pou w pa pase wont. Pase lè w ap fè yon bagay, w ap remèt yon bagay nan kominote a, fò w fè l byen. Se pou sa ke mwen gen yon twoup teyat ki gen anpil moun ladan l, lè m pral jwe m konn ak ki moun pou m ale. Lè m prale m konn ki moun pou m met devan. Paske gen kèk bagay se pa mwen sèlman pou fè moun ri. Ok. Men èske w pa konn pèfòme pou kont ou, konn, pa egzanp, èske w pa konn fè stand-up comedy, tankou ou jis kanpe avèk abiman w epitou w ap bay blag w ap fè moun ri? Monchè sa yo m tèlman bon ladann bon yè Malkili kou yè m rive m fin jwe m desann yo mande bis m konn pran nenpòt moun nan asanble a la m pran m fè yo sa yo rele enpwovizasyon avèl m enpwovize avèl. Envite a gen yon ti pwoblèm koneksyon. N ap tann li rekipere l. Ok. Ou gen yon ti pwoblèm koneksyon wi. Èske w tande m byen? Genlè w gen yon ti pwoblèm entènèt. E m anfòm wi. Bò kote pa m mwen anfòm wi. Verifye pou wè. Mwen m anfòm la. Envite a gon ti pwoblèm koneksyon. M panse ke l ap jere sa paske nan studio a la nou anfòm anfòm. Sa ka rive se done l ap itilize paske se sou telefòn li. E li konekte via Zoom pou nou fè entèvyou sa. Bon, jiska prezan, pandan ke n ap tann envite a remonte ankò pou nou kontinye avèk entèvyou a distans sa, kisa w panse de li? Ok? E èske w ta renmen byento pou l al jwe nan peyi kote w ap viv la? Frè m, nou rekipere w wi la. E kontinye ban nou istwa Kilikou la a non. Kilikou la, pa vre, se pa sa? Frè, nou te jwe Kilikou la, nou menm sèl. Lè nou rive anndan, lè yo prezante nou depi kote nou ye a, yo te mete n kanpe a, nou fon bri. Nou fè, eeeee. Lè m gade m wè tout moun ap wè lanmò anndan, yo di Jesifra nan zòn nan. Lè m moute sèn nan, m pran yon dam, m fè l enpwovize. Nou tonbe enpwovize anndan la, li kraze anndan plat, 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 plat. Apre sa, yo di konsa ke Sifwano avèk yon lòt gwoup, kilès yo pito? Yo di ba yo Sifwano pito. Kounye a, m kraze anndan plat. Ok, ok. Bagay sa m tèlman bon ladan l. Lè m sou sèn pou kont mwen, lè sa m fè sa m vle. Ok. Ok, èske nan show a jodi a, ou pa pote yon blag pou odyans Leona Show a? Yon blag, yon istwa ki kapab fè nou ri pandan ke moun yo ap gade avè m la? Pa gen danje, m ap ba w yon blag kounye la, m sonje lè m te lekòl. Lè m te lekòl, kounye la, m chak tan m sonje sa, m anvi kriye. Kounye la, m sonje yon ti leson ki te nan yon ti aritmetik. Yo te rele de anyèl, gen plis de pòs anyèl. Kounye a la, bon, te gon pwofesè ki te rele Bò Sonje nan klas la. Te gon ti fanm ki rele Dachka. Kounye a la, mwen koze ak Dachka, mwen renmen avè l. Men poutan ke Dachka te renmen ak pwofesè a. M ak Dachka tonnè kriye bòt yo. Kounye a la, pwofesè a vin konnen mwen renmen avè l, menm lè m konn leson an, m te Sifwano o tablo. M pa gen anyen, menm lè m fin konn leson an, e pou l pran m anba chaplèt. Kounye a, yon lè, m pa gen pwoblèm ak pwofesè a, pandan ke ou konn peyi Dayiti se yon peyi abolotcho, pwofesè a li menm, bagay yo pa bon pou li. Ayiti, kounye a la yon pye Sendomeng, m al yon ti jounen mason, pandan m rive nan jounen mason an, m gade m wè, se pwofesè Bò Sonje k ap parèt. Men, pou m kapab fin di nou bagay la, pandan m parèt, mwen wè Bò Sonje ki parèt, l ap vini kon yon, kon yon, kon mouche te wo. Lè m parèt, kounye a m di, bon, m di kounye a la, m di moun sa pa Bò Sonje? Li di pa konèt a m. M di pa gen danje. Kounye a Bò Sonje se travay li vin chache. M ap met mizik la menm pou ou tou wi. Wi. Kounye a la pandan m parèt, m mèt met mizik la menm pou ou tou. Ou mèt mete mizik. Yes. Pandan mwen parèt, mwen di gade, epi Bò Sonje kanpe. Epi pandan m ap gade moun yo, epi l ale kot, m al kot chèf la, li di yon ti travay li bezwen, epi tou, lè m tou pral di konsa, ou bliye ti leson nou t ap goumen avè l Ayiti a la, m di men m pral fè la. Gen anyèl, depans anyèl, woy, plis ekonomi anyèl. Hey! Gen anyèl, depans anyèl, plis ekonomi anyèl. Alò, lè Bò Sonje di konsa, sa m ap di konsa. Mwen di Bò Sonje, la se li leson an la wi. Gen anyèl, depans anyèl, plis ekonomi anyèl. Hey! Gen anyèl, depans anyèl, plis ekonomi anyèl. Kounye a, Bò Sonje di m konsa, sa k ap pase m konsa, m pa wè. Yo voye m al mete mòtye nan yon bouwèt pou Bò Sonje, m fout plen. Lè Bò Sonje konsa ap mache a bouwèt la, li tonbe. Sa k pase la? M di kounye a se mwen k pwofesè w, frekan. W ap vin fè ti tan sa tou la, ou bliye valè bato manman Ayiti pou ti leson. Gen anyèl, gen klas anyèl, plis ekonomi anyèl, enben kounye a se mwen pwofesè w. Kounye a lè l gade m, li di, a ou se m di, a w ap sezi. Enben pou montre w ke Ayiti se yon peyi abolotcho l ye, kèlkeswa pwofesyon w te gen nan men w, depi w al nan peyi etranje, ou tounen sou 1. Mèsi anpil, m ale. Mezanmi se te Sifwano nan yon bèl blag pou odyans Leona Show a. Èske se yon istwa enspire oubyen se yon istwa vrè? Monchè, se yon istwa enspire l ye, se pa istwa vrè. Ou konn lè nèg ap chape, ou met sa w vle, se ou k ap fè. Ok. Bon e mezanmi al swiv Sifwano sou rezo a tout kote Sifwano komedyen al swiv li silvouplè odyans Leona Show a pou nou kapab genyen e bon nou deja genyen e Sifwano kòm moun ki kapab ranplase e el deja fèl paske e tout kote sa yo èske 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 gen yon moman E twoup Jesifwa oubyen Jesifwa pèsonèlman te arive al jwe Chili, Sifwano? Li poko fè l menm. Li poko fè l. Sa vle di ou k reprezante Jesifwa lòt bò a la wi. Ya Chili ya, m prezante l Chili, m prezante l Brezil. Li poko al Brezil. Ok. Eske gen yon mwayen. Li poko ale kote a tou. Li poko ale Pewou, li pa pase Pewou, pase Pewou. M fè an espanyòl tou. Sa Pewou an espanyòl te fè l avèk blan. Oh, èske l fasil pou blag, menm blag ou bay an kreyòl yo, ou ka tradui yo an espanyòl epi yo fè moun ri? Mezanmi wap pale la m gon ti mizik Abinader m pral lagel pou w la kounya la wi. Lage l, lage l. An español. Lage l an español. Yon ti jan manke tande gita a wi men w mèt lage. An manke tande gita a. Nou manke tande l. Genlè telefòn nan gen yon noise cancelling ladan l. Epi li tou, li tou, li tou siprime gita a. Se nou, nou pa twò tande l. Ou pa tande l la kounya? Wi nou tande l wi men nou tande l yon ti jan ba. Men ou mèt frape wi. Abinader por favor dale papeles a los haitianos por Danilo por favor dale papeles a los haitianos. Haitiano bueno pa trabajar. Haitiano bueno pa agricultura. Abinader, mi amor. Abinader, dale documento a los haitianos. Hey, Abinader, dale documento a los haitianos. Hey, los haitianos, bueno, pa trabajar. Yes. Bravo, bravo, Yeah, yeah. bravo! Yeah, yeah. M gon lòt mizik m fè pou Abinader an kreyòl. Nou pral nan koup di mond, n ap kite pou l veye kanal la pou nou. Ok, ok. W ap lage l pou nou. Èske w ap pèfòme l pou nou? M ap lage l la. Nou pral nan koup di mond, n ap kite kanal la nan men Abinader pou l veye pou nou. Wi. Nou pral nan koup di mond, n ap kite kanal la nan men Abinader pou l veye pou nou. Hey! Abi, ou mèt veye. Abi, ou mèt veye. Abi, ou mèt veye. Veye pou nou. Veye pou nou. Abi, ou mèt veye. Abi, ou mèt veye. Abi, ou mèt veye. Veye pou nou. Se pa nan koup di mond. Yo kite kanal la tonnè. Abi, Abinader. Pou l veye pou nou. Mwen pran nan kou ki monte, m ap kite kanal la, zanmi Abinader. Pou l veye l pou nou. Abibi, abi, ou mèt veye, abi, ou mèt veye, abi, ou mèt veye, kriye pou li, abi, ou mèt veye, abi, ou mèt veye, abi, ou mèt veye, kriye pou dlo. Kounye a, mèsi anpil. Bravo, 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 bravo. Mezanmi, m ta renmen gen 1000 moun la pou ap bat bravo la, men malerezman, nou an solo nan studio a, e bat bravo nan kòmantè, bat bravo pou komedyen Sifwano. Bon, yon mwayen de kontak pou si yon moun ta renmen envite w nan yon aktivite. Monchè, yon moun ki ta vle envite m nan yon aktivite ya, nimewo telefòn nan se +509. Woy! Apa m tonbe Ayiti, tonnè, eskize mwa. Bouch mwen tonbe nan falèz. Nèg yo, eskize mwa, bouch mwen tonbe nan falèz. Gen lè Ayiti ap konsa avè m. Ayiti ap rele w wi. Peyi sa, tonnè. Ayiti k ap rele w konsa. Nimewo telefòn nan se +56. Ayiti ap rele m. Nimewo telefòn nan se +56 9. Ayiti ap rele m. Se +56 9 48 69 74 36. M pa konn si nou tande l. Rebay li ankò, rebay li ankò. Alè 36 a li menm li ekri yon fason an abreje. Se +56 9 48 69 74 36. Alè m pa konn si nou konn tande 36 a. Nou tande 36 a. Nou tande l. Nou tande l wi. Ok, mezanmi. Mèsi anpil. Dakò, kontakte komedyen Sifwano nan Chili, nan Brezil, nan Pewou, e byento n ap wè kòman nou te kapab e mennen atis la isit la vin jwe pou nou nan yon aktivite n ap planifye sou sa. Pwomotè, moun k ap òganize aktivite nan Meksik yo panse a Sifwano pou ke li kapab vin mete lajwa nan kè tout moun kote l ap vin reprezante e pi gwo e number one komedyen depi nou konnen gen komedyen nan peyi Dayiti je Sifwa. Bon! Sifwano! E kòman, ki vrè non ankò? Ibè Joseph. Ibè Joseph, ok. Ibè Joseph kounye a m ta renmen tande nan kesyon ke m pral poze yo ki gen pou wè avèk kominote ayisyen an nan peyi Chili. Eske w ap ka ba nou Ibè Joseph? Yeah, kòman w ye la? Anfòm wi. Monchè m kontan anpil, m kontan anpil, m kontan anpil, m kontan anpil, m kontan anpil. Sa fè m plezi osi. E pou nou nan platfòm sa, e se yon bagay ke mwen, m tèlman, lè m ap swiv ou, lè m t ap swiv ou, m pa t regrèt paske m te toujou Premye fwa m dekouvri w se yon, genlè se avèk yon dam ke w t ap prezante, m pa konn si se Sendomeng, m pa konn si se Repiblik Dominikèn, men m t ap swiv yon espektak konsa. Ok. Epi m di kèt, fò m jwenn kontak sitwayen sa kanmenm. Men sepandan, plis vay la se nan nèg 25 an Ozetazini an. Wi ben, yeah. Vay sa li menm, se li k mete w deyò, se sa mete w deyò nèt, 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 nèt. Hit mondyal! Ou konnen vwa, ou konnen vwa Sifwano avèk Ibè Joseph pa tèlman diferan ke sa non. Gen lè w tèlman gen pèsonaj la anndan w. Anhan. Li pa diferan? Non, vwa a on ti jan diferan wi. Men w konnen m fenk sot tande Sifwano, se prèske se menm bagay la, sitou se menm abiman an. Non, li diferan. Ou tèlman gen pèsonaj la, m tande on ti je, on ti Sifwano kanmenm, ok? Ok, ann avanse, frè m. Ya, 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 ya. Nan moman an la, Ya. E, bon, nan premye okazyon, Chili te fè on pakèt pale de li, men se te plis nan aspè negatif. Anpil moun te ale laba a, bagay la vin pa fasil pou yo, yo vin kite l. Epi nan dezyèm okazyon an, se nan moman kote paradi a tounen lanfè, anpil moun ki te kite Chili petèt pou lanfè, li oblije tounen paradi pou yo. E avan menm ke nou rive nan pati kòman Chili ye nan moman an la, konbyen tan ou menm ou genyen depi w ap viv Chili? Bon, e nou kite, nou rantre Chili 2017, e m kapab di ke nou pral, nou nan 9 an la, 9 ane Chili. Ok. Nou gen 9 ane Chili, e bon, m kapab di ke nan lè nou te antre Chili an, nou pa te antre Chili kòm yon, nou te antre Chili kòm yon mizisyen, kòm yon moun, paske nou gon kouzen nou ki te antre nou Chili, se pou yon djaz. E nou se yon chantè, nou se yon salmis evanjelik, nou pa sèlman yon komedyen. Nou se yon salmis evanjelik, nou se yon maestro, nou jwe pyano, nou jwe gita, nou jwe bas. E nou chante trè byen, paske nou sou 2 albòm evanjelik. M panse ke se pa twò lontan la n ap gen yon videyo mizik evanjelik ki pral sòti. Lè nou te vini, kouzen nou te antre nou pou yon djaz, men lè nou te retwouve nou di kèt, nou pase yon pakèt de tan nan djaz, nou pa t rejwenn anyen, nou pa t remèt anyen, nou pa t jwenn anyen. Men nou te vin deside nou pou nou te pran chemen legliz. E pou nou pa t gen pwoblèm avèk li, nou te jwe yon premye pwogram avè l, nou jwe yon pwogram avèk Kenny Demang, isit menm. Nou jwe yon pwogram Mateli an, ki te 2010, ki te lè Mateli te vin jwe a. Nou jwe plizyè pwogram avèk li. Lè nou gen yon moman nou wè ke jan bagay yo ye nan Santiago, nou wè nou p ap ka jwenn papye, nou deklannche nou, nou ale nan kanp pou nou te ka jwenn papye. E apre lòt mizisyen ki t ansanm avèk vin wè ke m fè menm bagay la, mizisyen yo derape dèyè m, yo di yo, si w kite e vil la, si w al nan kanp nou ouje al jwenn ou paske nou p ap jwenn papye nan vil la. Paske epòk Chili, pou t antre Chili fòk ou te genyen yon travay ki ba w kontra, k ap peye pozisyon pou ou, pou w te jwenn sa k rele papye premye rezidans lan. Jounalman ke w pa t genyen, pa t nan travay, li t ap trè difisil pou w jwenn sa k rele papye. Ebyen, se konsa ke nou te nou menm nou te kite vil la, nou t al nan kanp, nou te jwenn papye, apre nou tounen vin nan vil la. Ok. Men, Chili, Chili te genyen 2018 la, 2017 la, rive vin nan 2019 lan, se yon lòt Chili li ye paske te vin gen anpil Ayisyen nan peyi a, sa te vin rann ke anpil Ayisyen t ap soufri de travay, paske te gen anpil etranje. Lè genyen anpil etranje nan yon peyi, sa pral koz ke ou menm, ou p ap jwenn travay fasil. Lè ke w al nan yon travay, kote ke travay la jete yon moun, yon lòt gentan ranplase. E te vin gon pwoblèm tou, pwoblèm de lang tou pou Ayisyen yo, paske depi yo pa pale espanyòl, yon Ayisyen ki sòti Repiblik Dominikèn, ki vin isit Chili, yon ti jan mye pou li paske li te gentan abitye avèk espanyòl. Men moun ki sòti Ayiti dirèk lan, li vrèman pran gwo kou, paske li pa tande anyen ditou. Se sa k koz, lè moman ou tande tout moun sa yo ale nan paradi an, gen ki pa t ka jwenn papye, gen ki te poste yo pa jwenn papye, yo te oblije kite Chili. Men, Chili tounen paradi kounye la pou yo. Ok. Ok. Ah, ou menm ou rezide definitif Chili la? Ya, m gen definitif Chili. Ok, pou ki rezon ou menm, malgre tout moun t ap leve kite Chili, ou pa t janm panse a di, ok, kòm tout moun prale, mwen menm m ap kite Chili? Monchè, nou menm nou son pwofèt. Atravè ke mizik, ti mizik n ap fè komedi yo, komedyen yo, e nou te di sa, si m ta al chache mizik sa yo, pawòl sa m te di nan komedyen, m te di sou paj mwen m ap jwenn li. Paske m te gentan konnen ke peyi sa yo ki grand pisans lan, lè w wè l ouvè pòt li pou ou, on lè sa pral tris. M te di anpil sa paske m te fè yon videyo sou sa yo te joure m, yo di m se paske m pa ka ale, se egri m egri. Nenpòt sa, nenpòt, paske m se yon moun ki ekri prèske menm jan a Jesifra. Mwen imite Jesifra men m ekri menm jan avè l. Tout sa m ekri se kòmsi se ke se yon pwofesi li ye. Mwen te gentan wè ke ap gen yon pwoblèm. Mwen te di sa legliz, mwen di sa tout kote. Mwen di, peyi sa k ouvè pòt li a la, yon lè l ap tris, grand pisans pa konn ouvè pòt li konsa pou ou. Yon lè l ap fèmen sou ou. Men yo pa t kwè m. Mwen menm, m pa t gen ide a, m pa t ap janm genyen l. M pa janm di ke, m pa janm di ke m pa pral nan Ozetazini. Men ale a, se legal. Pòt ouvè konsa pou m antre, li difisil. Ok, nou konprann. Ok. E m panse ke nou fè yon pakèt entèvyou avèk de moun ki te Chili ki esplike pou ki rezon yo kite e kòman Chili te ye. E Hubert Joseph fè diferans lan pou nou, li di ke lontan avèk kounye a se pa menm bagay. Nan moman an la, kòman Chili ye menm nan moman an la, paske gen anpil moun ki te la, ki tounen gen zye fikse sou Chili, e yo tou atire lòt moun tou ki petèt ta di, a, si m jwenn yon koulwa pou m lage pye m genlè se Chili m prale. E frè pa mwen, peyi Chili se yon peyi ke m kapab di ou ki bay anpil pòtinite. Pòtinite Chili bay, ou ka al lekòl gratis. Sèl ti pwoblèm ki gen Chili, kòm nou menm ki Ayisyen, nou poko genyen sa yo rele, tankou n ap gad peyi nou, majorite klas ke nou fè yo, yo pa dijital, paske tout klas ke w fè Ayiti yo, menm lè ke yo ta chache yo p ap jwenn yo. Ti pwoblèm ki genyen, lè w vin la, si w ta bezwen, menm lè w te pwofesyonèl Ayiti, ou vin nan peyi a la, oblije fò w retounen lekòl ankò. Paske papye yo ban nou yo pa valab. Se yon seri de papye ki ekri avèk plim, sa pral koz ke yo menm tou yo manke konprann yo, yo oblije mande ou pou w tounen fè klas la ankò, si w gen yon bagay pou w aprann. Ou ta renmen kèlkeswa sa w vle aprann nan, ou oblije tounen lekòl nan peyi a pou w kapab aprann li, paske yo p ap kwè. Isit Chili se yon peyi ki kwè sa yo rele nan papye, nan diplòm. Menm lè ke w te fò an pratik, yo pa kwè an pratik la menm ditou. Se diplòm nan. Depi ou ka al nan enfòmatik isit la, Chili la, menm lè w pa ka ouvri yon laptop, pa ka ouvri yon konpitè, depi w pa ta diplòm nan, y ap ba w travay. Men, gon ti bagay m vin wè nan yo menm kounye la, e gen anpil Ayisyen k ap fè efò nan Chili, k ap fè anpil efò, jèn tou ki ap aprann. Sa vin koz ke travay, vrèman bon travay yo, yo yon pe difisil pou Ayisyen jwenn yo. M pa konn sa k pase, èske se pwoblèm peyi nou, èske se pwoblèm peyi Dayiti ki koz sa, èske se leta nou yo ki manke, ki gen yon sa k rele bilateral avèk isit Chili ki ka koz sa. Men, gon seri de gwo travay, gen, pandan m ap pale a gen Ayisyen ki nan bon travay isit Chili k ap fè, ki sou biwo, k ap travay nan, tankou nan Walmart yo, ki sou kaha k ap touche gon seri de travay. E tou gen k ap travay nan bank tou, tankou nan bank ki fè transfè yo, gen anpil Ayisyen k ap travay. Men, yo gon ti kal, ti kal, ti kal rasis ki tou piti, yo fè avèk nou. Kèk fwa yo konn ba w randevou, menm lè w pwofesyonèl ou ba w randevou, yo pa rele w. Se sa yo. Men, Chili se yon peyi, se yon gran peyi li ye ki bay anpil opòtinite. Lekòl, ou ka gen kay ou la, ou ka achte kay ou, machin, ou ka woule machin ke ou vle. Men sèl sa k genyen, PDG, peyi a gon ti kal sa rele blan yo, yon ti jan egri. Si se pou egri a yo egri. E mwen m pa renmen ke lè Ayisyen ap ouvè kò l twòp, paske lè w ouvè kò w, lè blan wè w sot lakay, paske plizyè fwa mwen konn tande a de zòrèy mwen yo konn ap di Ayisyen an ou te vin a malèt ou, jounen jodi a mwen sou gwo machin. Blan yo egri anpil. M panse ke vwa sa ou ka plis fè vwa sa pase pou nou, paske nou toujou di l. Majorite moun k ap achte kay yo, gen zòn ou pa ka achte kay la. Paske isit Chili gen kote ki menm jan ak Site Solèy. Gen zòn isit Chili ki menm jan avèk Gravin, gen zòn isit Chili ki menm jan avèk Kafou, ki nan lye geto. Antanke ou menm ki yon Ayisyen, ki yon etranje, ou deja konnen nasyon an gen sa ki egri, ou pa ka al, si w ap achte yon kay, ou pa ka al achte mitan yo. E gen plizyè Ayisyen ki isit ki viktim nan kontèks sa, ki achte kay. Paske m sonje ke gen yon kote yon Ayisyen t achte yon kay, yo tire Ayisyen an, men yo fè m konn se pou kay la, paske yo egri anpil, anpil, anpil. Sa vrèman vre, menm lè w tande peyi a se yon peyi ki bay anpil pòtinite, men gen yon ti kal rasis k ap mennen anba pa anba. Fò w trè pwofesyonèl pou w ka wè l. Ok. Ok. Tande non, e gen anpil moun ki konn ap pale, sitou ki sòti Chili, ki aktyèlman twouve yo nan Meksik, nan Etazini, ki toujou ap fè lwanj ke yo te gen kay Chili, yo te gen machin, yo te gen gwo biznis, yo abandone yo pou yo ale nan peyi Etazini. Èske reyèlman nan kominote a gen yon gran pousantaj, jan ke yo fè nou santi l la, ki te byen chita nan peyi Chili nan aspè sa yo. Monchè, sa w wè yo di w la se verite l ye. Te gen, mwen menm gen anpil ladan yo m te konn fè piblisite pou yo, gen anpil mwen rekonèt li genyen, bon, m kapab di w genyen yon lye nan Chili, yo bay sa rele, yo bay non sa rele Toma. Nan Toma. Toma ki sa l ye? Se kote ke leta, yon seri de tè leta, chilyen yo pran yo, tankou chilyen sa ki bandi yo pran yo, pi yo menm yo pa ret ladan l, yo pran yo, antre ladan l, yo vann li avèk ayisyen. Epi zòn sa, kèkfwa genyen, m ap kapab di w, tankou zòn isit Chili la, plis moun w ap jwenn ladan, w ap jwenn Pewuvyen, w ap jwenn Venezyelyen, w ap jwenn Kolonbyen, w ap jwenn Bolivyen, majorite etranje, men w ap jwenn, ou p ap jwenn anpil Chilyen ret ladan l non, paske yo pè depanse. Gen ki fè bèl kay ladan l, bèl kay nòmal, nèg yo gen nenpòt 3, 4 machin, nèg yo gen, li gen yon gran biznis, yon gran mache nan Chili a ki rele Bajedòl. Li gen yon lòt gran mache ankò ki rele sou nan Mapocho. Apre sa gen yon lòt mache ankò ki rele ki Franklin. Mache sa yo e gwo mache ki genyen nan Santiago a. Ayisyen yo gen otorizasyon pou yo gen biznis nan tout mache sa yo. Gen ki vann, gen ki fè kenkay, gen gwo biznis. Gen moun m konnen ki vann tout sa yo te genyen pou yo ale Ozetazini. Mwen m konnen. Ok. Ok, an tèm de salè, kòman salè a ye, salè minimòm nan ye kounye a nan Chili? Gon ti pwoblèm koneksyon ak envite a toujou. Men n ap reyisi entèvyou a kanmenm. Ok, kounye a n ap tande w. Ya. Anpil nan moun sa yo, anpil nan moun sa yo ki pran frap sa yo, ni pastè yo tou. Paske gen pastè la ki gen legliz yo ki te gen anpil fidèl ladan. Gen ki yo rive vann enstriman yo a tout fidèl yo, yo pati. Ok. Gen pastè k tounen la. Ou di konsa yo vann enstriman yo ak tout fidèl yo. Sa vle di yo vann fidèl yo tou oubyen sa w vle di menm? Yo vann fidèl yo tou. Depi yo vann enstriman, yo vann fidèl, yo vann fidèl yo tou. Yo pase fidèl a yon lòt pastè ale. Sa vle di, sa funny wi. Sa vle di, pastè a prale, tout sa k gen nan legliz la ak tout fidèl yo, tout ban, tout bagay, li di ok, pas banm tan kòb epi m pase w moun sa yo, m pase w legliz la an jeneral. Bon, bon, m ap ba w yon istwa k pi bèl toujou. Gen yon pastè ki vwayaje, men li te gentan gen viza l deja li menm. Se pa nan Biden l ale non. Li kite yon legliz nan men yon lòt pastè. Li poko menm gen 3 jou, pastè a chanje non legliz la dèyè li. Lè l konn l ap tounen, li pa ka tounen. Tout 3 jou, pastè a, lòt pastè a chanje non legliz la. Ok, la l pa ka tounen ankò la. Kounye a li vin pa ka gen kontwòl legliz la ankò, li vin pa ka gen kontwòl legliz la. Li pran legliz la. Ok, ok. Ok, administrasyon an chanje, gon nouvo prezidan nan Chili. Èske l an favè imigran, sitou kominote ayisyèn nan? Paske m tande kèk rimè ki fè konnen misye ka yon dezyèm Trump nan Chili, kote gen posiblite pou ta menm gen depòtasyon, pou dokiman vin pi difisil. Èske se yon reyalite oubyen se rimè? Monchè, reyalite l ye. Si yo di w kiyès ki di w, di e Iber ki di w sa. Reyalite l ye. Paske, e, an premyeman, misye li menm, premye bagay misye fè, misye mache vizite tout peyi k rasis yo. Nou wè misye te an Repiblik Dominikèn. Nou wè misye te avèk Abinader wi. Ya, tout peyi ki anti imigran yo, li mache vizite tout. E misye tou, lè n ap gade ke li se anba men Trump misye ye menm. Ok. E pandan w ap pale la, m ap di sa jodi a la. Wè si pèp chilyen an pa mete chanje fizi yo zepòl, peyi a ka tonbe nan tchouboum paske prezidan k la li menm, li pa dakò nenpòt bagay pase. Paske pandan w ap pale la, gon pwoblèm antre 2, paske sekretè Etazini an la sot fè yon deklarasyon, li bay 2 moun, 3 moun nan gouvènman Bolik la sanksyon, koupe viza yo, dèske yo bese fwe pye yo nan tchaka, Bolik pa bay kote pase. Yo vle gon seri bagay yo bezwen vin pou yo mete men yo, Bolik pa bay kote pase. Ebyen, Lè m ap gade la, lòt prezidan k pral moute a la li menm se zanmi Trump. Kounye a la peyi a ka menm tonbe. Se yon peyi k ka menm tonbe menm jan avè Ayiti, menm jan ak Venezyela. Paske se konsa ke Ameriken ye, depi w wè li, li bezwen antre lakay ou, li pa ka antre, li fon, li, li, l ap fè yon bagay kanmenm pou l ka antre. Ok. Ok, nou konprann. E paske Trump, paske mesye la li menm se bon zanmi Trump li ye. Ok. Sa k pral moute a. Gen posiblite pou l swiv menm, menm politik Trump gen Etazini an, ki se yon politik anti-imigran? Wi. Gen posiblite. Paske misye kanpe sou menm desizyon ni, li, paske w konnen Chili li menm, trè lwen avèk Ayiti. Fè depòtasyon Ayiti a Chili, e Chilyen son pèp ki di l ye, pou w mete gaz nan avyon pou w ale mennen yon moun Ayiti la monchè, e anpil gaz wi. Li pap fasil non. M kwè ke li bay yon, misye konn tout sa l pral fè la, misye pral rann lavi a enposib pou imigran. Li pral fè w depòte tèt ou pou kont ou. Sa di volontèman la pral la pral pwovoke nou pou n sòti menm jan Trump ap fè l la. Wi, volontèman, paske taktik li pral mennen an la, yo pral chanje tout sistèm nan nèt. Alò ke mwen konnen ke isit Chili, lalwa, yo respekte lalwa paske dwa zimen isit la li menm li vrèman fò. Kèk fwa prezidan konn vle vini a yon bagay ke pèp la konn leve kanpe, si yo pa dakò li, e senatè, depite, depi yo pa dakò li pap ka pase. Paske jan misye vle vini la, Men mwen menm nan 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 tèt pa mwen mwen wè son nèg ki ap pase anpil mizè sou pouvwa paske chilyen li menm pap pran nenpòt bagay nan men yo nan men nan men prezidan. Ok. Paske nan menm jou misye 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 genyen nan dimanch lendi yo fè yo gentan fè manifestasyon dèyè l wi. Paske yo gentan wè misye genyen yon politik ki menm jan ansyen ke yon nèg ki te ki te rele Pinotche, li gen menm politik avèk nèg sa. Paske papa misye, papa misye te konn travay avèk Pinotche. Ok. Ok, èske èske nan moman an la, èske nan moman an la gen gen anpil konpatriyòt vrèman k ap kite Etazini, k ap kite Meksik, k ap tounen Chili? Wi anpil. Pase bon pandan wap pale la. Si w bezwen gen bagay nan men w se SBD, si w kontakte SBD. M pral voye kontak SBD pou ou. Epi nap fè yon live a 2, SBD paske se SBD li menm, se li menm ki kòm yon entèsesè pou moun pou moun Ozetazini yo, kòman pou yo retounen. Paske se li menm kounye a prèske live sa sèlman l fè nèt. Tout moun ki ta renmen tounen kòman pou yo retounen, se li menm ki la kap resevwa moun yo, men kòman pou yo fè, men ki wout pou yo pase. Ok, nou konprann. Men, yon moun ki pa ta viv Chili deja, èske nan moman an sa, li favorab pou moun ki pa t ap viv Chili deja antre Chili? Ou tande m? Genlè gon ti reta nan koneksyon. Ou tande m frè m? Gon ti pwoblèm koneksyon bò kote pa envite a. M panse nou prèske fini la tou. E bon, nou tande wi, enfòmasyon de Chili. E se pa sèlman avèk zanmi an, Sifwano, oubyen Ibè Joseph ke nou pral fè entèvyou. Osi nou pral gen lòt moun tou ke nou pral dyaloge avèk yo konsènan Chili nan moman an. N ap mande m sa depi lontan. Leona pa sèlman pale de Meksik e Chili e Brezil kòman sa ye. Mwen pote premye entèvyou sa pou nou, nou gen lòt k ap vini toujou. Alò, ou te gon ti pwoblèm koneksyon. Mwen mande w èske nan moman an la yon moun ki pa abitye viv Chili, ki pa t janm Chili deja, li Chili ta li li favorab pou li pou ke li ta antre Chili? Genlè toujou gen ti pwoblèm koneksyon an. Ou tande m frè m? Bon, men se gita, gita wi envite a ap jwe la. Ban m eseye rele l nan WhatsApp. M ap oblije, m ap oblije koupe, koupe entèvyou a via Zoom. Apre sa pou m rele l sou WhatsApp pito. Ok. Ban m rele l kounye a paske m sispèk Zoom nan ap ba li ti pwoblèm. E m panse nou pale tout sa ki te enpòtan yo nèt. Mwen wè si m ap jwenn frè a. L ap sonnen la. Frè m. Alo? M ap tande w men. Ok, nou wè Zoom nan ba yon ti pwoblèm koneksyon. Ya. Ya. E kesyon ke m te poze w la, m ap poze l kòm dènye kesyon tou. Èske yon moun ki pa abitye viv Chili, via sa ou sot esplike la, èske l toujou, l ap toujou favorab pou moun sa kapab eseye rantre Chili? Bon, si tout, kòm ka Pwoblèm koneksyon toujou. Si toutfwa moun nan li menm li antre li. Ok, nou wè gon ti pwoblèm koneksyon wi, alò bon, e ou tande m pa vre? Mwen tande w wi. Wi men mwen m manke tande w byen wi, li gon koupi ladan. Depi. Bon, mezanmi, malerezman, malerezman. E pwoblèm koneksyon e bò kote pa envite a ki se Sifwano Hubert Joseph k ap evolye nan peyi Chili ki gen 9 an ap viv laba, dakò? Deja m ap di nou mèsi, mèsi dèske nou te branche. Mèsi Sifwano, m panse ke w pral wè pati sa. L ap rele m la men gen pwoblèm koneksyon, n ap oblije kite entèvyou a la. Mèsi frè m dèske w te aksepte envitasyon an. Bon, men l ap sonnen, kilè m oblije pran l? Li gentan tonbe. Ok, mèsi Sifwano, mèsi frè m. Bon, m pa di w li dirèkteman nan entèvyou a, men w ap gade l kanmenm. E mèsi dèske w te aksepte envitasyon an. Epi n ap di mèsi a tout moun ki te rive jiska minit sa. E kite yon kòmantè kisa w panse de eksperyans misye kòm komedyen. E si, e, Jesifra ke li menm l ap imite. E li se komedyen number one nan peyi Chili ak Brezil, selon deklarasyon li. Epi de eksperyans li nan peyi Chili, malgre li poko ba nou tout detay. M panse si nou ta renmen yon dezyèm pati kote li ka bay plis enfòmasyon de Chili, kite yon kòmantè, mande pou Hubert Joseph alyas Sifwano tounen ankò nan yon dezyèm pati pou ke nou kapab pale totalman de peyi Chili. Babay, a la pwochèn!